sa pa pè mouri mesye. Hehey! En en, ti pitit sa sanwont depase. M ap kite l ale? M ap fè djòl li fè 100 souflèt. Sof ke yo toujou di ponktyalite a se yon bagay ki toujou lakay elèv fakilte yo, men sof ke w pa gen l lakay ou. Wi, swadizan. Nou gen randevou 3 zè, Dani. Ah, m gen kèk trik m ap fè lakay la, se senpleman. Epi se sa ki koz ke w pa ka. Ou te avanse pi pre mwen, m pa panse ke sa te ka pwoblèm. Bon, sa. Ou vrèman bèl, wi. Mèsi, kòm toujou. M ka fè yon ti bo pou sou fwon w? Mèsi. Waw, vwala. Sa k pase? Trè byen. Men sof ke ou gon verite ke ou toujou deklanche lakay ou. Wi, mwen bèl. Pa di m se sa w vin di m la. Poukisa w pa tann mwen di w li pito? Non, paske depi lè nou rankontre, se sa w. Daniela! E lakay Sara? Kiyès dam sa Daniela? Manman! Sa fyèl ou m pral fè? Manman! Damn man, pa janm gen chans pou m fon ti pale avèk tifi a non. Lè se pa kamarad lekòl yo, se manman. Asirèman, m devenn ou dimwens kisa ki ka pase, manke mòso, tousa. M kapab dekouraje non. Paske kanmenm l ap vin pran valiz la nan men m. Manman, poukisa w ap fè sa? W ap kraze vant mwen. M pran valiz la! A wòch m pral bat ou, ti vèmin, ti pa bon. Men, kwòk ou la, ou ti krikla m kase tèt ou. Anyen pou sa m ap redi yo la. Mache pou mwen. Sa e wout kay Sara? Daniela p ap mache? Gade, ti linèt li sou konn se ti men, epi tou epi w jwenn anba l la se voup vap. Ou p ap mache? Manmi, se pou moun sivilize yo. Sivilize kisa? Ou fè pou maji yon moun sivilize avè w? E pa kay sa a w te di m ou prale? Manman, m pase kay sa a, m ta pral kounye a m bliye yon bagay. Nan lakou sal sa a. Yon jèn gason, lè fini kote w jwenn ak gwo bout mapotcho sa a? Manmi, m bliye yon bagay kounye a. Daniela devan. Devan! Sa l pran pou w la? Ou wè? Valiz la ki te nan men l la tout telefòn nan, kòm nan gran kou l ye, fè l kado yo. Fè l kado yo, ou mèt ba l telefòn nan, m ap achte yon lòt ba ou. Cheri, m gen bagay k ap trakase m, m ta vle di w sa. Pale m, kisa l ye la? Kisa k te pase aprè a? M ap mande w sa. Anfèt, se, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa. M gentan bliye l, pase l pase. Men, avan sa, m te di w, mesye sa vin nan yon bout machin devan lakay lan. Bagay malè, pitit mwen 32 machin, tout vwazinaj la ap gade. E vre? Yo, ou konn sa k pase m? Chak fwa m envite Kerry nan yon tounen li pa janm vle ale non. Ah se bagay timoun lekòl lap jere. Pa okipe l, m gon plan pou li. N ap envite l sòti, n ap fè l fè yon kou. L ap tou enplike, li nan san l nan san nèt. N ap jere sa men. Alèz. Ou wè lè m ap pale w, se pou byen w, paske m ta renmen w menm jan avè m pou gon moun k ap ede w. Se pou byen m, se vre. Men èske m ka renmen yon moun kòmsi m renmen sèlman pou lajan epi tou pou m pa gen okenn santiman pou li? Nan ki santiman w te bezwen gen pou moun nan? Depi l ba w lajan. Ok, m pral renmen yon moun pou lajan kounye a la, e lè m pa ka jwenn lajan ankò, epi m pa renmen l? Pa jwenn? Kòman w fè pa jwenn li? Mwen m pa jwenn, m toujou jwenn lajan. Cheri, jan de konsèy sa yo mwen m pa bezwen yo. Oh, ou pa zanmi m. Gade yo pou ou. Men kounye a w sot padone m, ou te ka dakò avè m. M padone w pou sa w te fè m nan. Wi, se vre w te fè m wont lakay ou a, men m pa ka ap asepte a sa w di m nan. Ou pa ka pouse m wi fò m renmen a yon nèg ke m pa renmen. Reflechi sou sa, m konnen w ap dakò. Cheri, ban m di w. Si w renmen tou de, ou mèt pran tou de. Dayè m kwè w ka jere tou de, w abitye fè ti bagay sa yo. Fò m ba w youn. Non bebe. Enben, ok, n bay bagay sa. Dakò, m swete pwochèn fwa w pa rekòmanse avè bagay sa yo ankò paske m pa renmen jan de diskisyon sa yo. Dakò. Misye tou ap vini la. N ap tou jere sa. N ap tou jere sa. Oh, sa k gen la ti mesye? Anfòm wi. Sa k ap fèt? M pa wè nou menm non. Ah, ou konnen nou la. Ebyen, ann tou rive pi devan avè m la non. Nou pral jwe yon bagay. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ban m di w. Ou konnen e pa fòt ou non, se ti vèmin nan k nan kò w. Wi, wi, se ti vèmin nan men ou menm w ap toujou nan prete rad. M ta renmen w ti bagay, m ta renmen lè w al prete rad nan men yo konsa, pou sa yo fè w pou Pito m nan prete rad olye m al a yon moun ki gen lajan m pa konn kòman l fè gen lajan an. M bay bagay sa, ok? Manje w pa fè menm pou m manje? Chak jou w leve e makiye makiye tankou menm ou pap makiye vant mwen tou? W ap chache bagay pou fè pou m manje? Hein? On kesyon w poze? On kesyon? Gen manje nan frijidè a wi. M pap manje manje nan frijidè. Ou poko grangou. Madanm mwen m pa la pou mete kò tankou yon gwo prensès tankou m pap fè anyen pou m manje menm. Ou poko grangou e pa sa m di w ou poko grangou. Sa fè m bon grangou. Paske si w te grangou, ou tap gentan men bòs yo deyò a la. San w pa al gade sa yap fè a. La wap anmègde m. Dèmen m vini map bay istwa pou tande. Mèsi davans. Pase mwen chak maten ou leve pou pran poud vin fè figi w di avè l, e pa vre? Ale al jwenn bòs yo deyò a non. Ebyen w pouse do m mete m deyò? M pa di sa non. Deyò non, woy, sa l gen la? Tèlman fè m nève w fè m etenn limyè a. Enben ale non, babay. Dènye la. M tjou grangou la. Al di manman m konsa, lè manman m vini di l konsa m pa fè manje pou manje. Ebyen ok. Yo, jan w wè la menn zòn nan kòmanse rèd nan menm. Kote la papa, vin kote la pou m pale. Frechè sa bon menn. Wi menn. Chalè brother. Premyeman, premye konvèsasyon m avèk ti dam nan, de zanmi yo vin rale l. Dezyèmman, de zanmi yo ankò vin obstak toujou. Twazyèmman, m panse m ap jwenn de zanmi yo. M jwenn Lisifè. Merd! Manman l. Shit! Sa k pase menm? Kisa w fè? Bon, kisa m fè? M ap pale avè l, bay bèl ti dyalòg, fè ti bizou sou fon e tande m tande yon moun parèt. Danila! La e kay Sara a? Merd! Non, sa k gen la? Ou nan granmoun pa la, w ap vin joure tifi a? Non, Daniela pa ka leve maten an e poud lap pase nan figi l li pap fè manje pou manje. Kòman sa e poud lap pase nan? Ou pa ka pran bagay nan frijidè ou manje? Pa okipe l, M pap manje manje frijidè. Ti gason pa gen moun kò bon nou ye. Nou pa gen pwoblèm sa yo. Lè manman m vini map di. Sa k gen la? Non, wi cheri doudou. Chita non. M pa gen kontwòl ou menm non, men mwen rele w pa rele m ou pa ekri m. Wap byen pase a nèg ou. Ban m di w Mitchie, wè m te gen sa m te di w non. Kisa? Ok. Ou wè bagay pou bagay Imajine w, m konnen w ta pale m de jenòm nan se vre. Men m pa wè pou ki rezon imajine w se zanmi m, m pa wè pou ki rezon pou al rele manman m apa Ou al rele manman m pou al di manman m konsa. O, ou te konnen trè byen m pa ta pral kay Sara. Paske ou konnen e, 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 nou t ap rele Sara, nou pa t ka jwenn li. Men ou gentan rele, ou al, ou al, ou al fè manman m swiv mwen. Dayè manman m pa yon moun ki renmen mache. Si w wè, non, w ap, w ap tann mwen, w ap, w ap tann mwen, w ap tann mwen. Ok. Ou wè m te gen sa m te di w menm. E sa k fè wè m pa rele w paske m konnen depi w wè m pa rele w, w ap vin lakay mwen. Imajine w. Ou zanmi m nou leve depi tou piti nou ansanm. Hein? Pou w al vin rele manman m apa, pou w al di manman m konsa jiskaske manman m al swiv ou, manman m al fè m wont devan ti eleman. Manman m, e, franchman, manman m rive la l ban m kou. Se èske sa bezwen rive jis la? Non men, li byen fèt. Non, wè Se paske m la ou di nou zanmi. Ala w cho la wi men. Bagay yo pral vin pi konplike nan men w, ou konn sa? Monchè m genlè pratikman m ka di w sa ke m sible tèt mwen. M te fè yon premye mach, m pa t vle bay bagay la nèt. M fè yon dezyèm, m pa vle bay li ankò. Twazyèm nan la, m oblije rete. konplike la, man. Paske manzè gentan ap soufri twòp pou mwen, man. M pa oblije pral fè l pèdi konfyans nan mwen tout bagay, man. Non, depi fanm nan renmen w, man, se fèt frèt e frè l. Li pa ap oke. Kisa w panse m te ka fè, man? Mwen menm, mwen panse daprè mwen menm, se ta aji antanke sitwayen, men kanmenm m ap toujou parèt raz paske m pa gen mwayen, man. Men ou byen anplwaye mo sa ou anplwaye a. Se paske m se zanmi w, m renmen w ki fè m ka di w tout bagay sa yo, ki fè m ka fè sa. Ou wè manman w al pa al jwenn avè l la, si ti gason sa pa yon sanwont l ap ba w vag. Ban m di w, ou non ou raz. Kòman m raz la? Kòman m raz la? M pale w ou pa vle tande. Mithy, ou ka wè, wè ou menm, ou ka renmen moun ou vle. Wè, ou konn sa ki enpòtan pou mwen, cheri. Ou konn sa ki enpòtan pou mwen, depi ou renmen moun nan, moun nan renmen w, ou alèz nan relasyon. Sa k te di w nèg la te renmen w, yon sèl kou w wè l la li te gentan te renmen w? Se moun kidnape moun tou nan lari a wi. Ban m di w, wè sa ou pa gen sa pou di m. Ou pa gen sa pou di m non. Ou wè si w te bon zanmi m vre, ou ta pral chèche, ou ta pral mennen envestigasyon de jenòm nan. Depi w wè yon jenn fi damou, depi w wè zanmi ba l yon konsèy, li te gentan gen kèk pwoblèm. Pawòl la soti nan zòrèy sa, l soti nan lòt la. Sa l ap di la? Li gentan pa bon zanmi w pou sa. Sa m fè a li li nan avantaj ou cheri. Li nan avantaj mwen. Poukisa w te mete bay manti? M chita la ankò. Nou chita ansanm. M fin kote w la ou fache lè fi m al pale a manman w deyò a ou ale menm di w pa di m w ale menm w al jwenn nèg ou a. Imajine w. Ban m di w. Pou manman m kanpe nan mitan, imajine w, èske w wè sa bon? Pou manman m kanpe nan mitan lari, pil moun ap gade, l ap fè yon pil tole, pil bagay, men bèl bagay. Mwen menm byen kontan. Mwen si te la m t ap tèlman ri. M regrèt m pa t ale. M t ap tèlman ri. Ni manman m, mwen kòm se manman m li ye, ok tout sa l fè li gen rezon. Men franchman, ou raz anpil ma chère. Si l gen nen nan figi l l ap wont, li p ap pale avè w ankò. Li pa wè nan je l, li pa wè w pa sanble l. Wè Sara, wè sa w fè la la? Sara pap janm fè yon bagay konsa, m di w sa. Sa pi raz se lè l rive nan lekòl la epi tou ou menm menm ou koke avèk nèg sa nan bouda machin w ap pale avè l, e sa k raz? Sa m di manman w la pa raz ditou. E vre? Wi, se sa ki raz. Gade yon swaf dlo m gen la. Ah e pa manti non men m swaf dlo anpil la vre. Wè nèg devan men al pase misye. Ou konnen m gen pawòl mwen wè. Mwen jere sa byen rapid mwen. Jere sa. Jwe pye w, jwe pye w. E te plan sa. Wè m fè misye al jwenn nèg la. Kounye a la nou pral jere sa. Sa m ap vini. Sa m asiste misye. Talè cheri m ap rive. E sa k Ou konnen ti jèn a jèn men sou wout la m ye la m gon swaf dlo m pa konnen si w ka gen 25 goud pou m fè. Kòb la fon wi baz. Bay tout sa k sou ou. Tout sa bay tout sa k sou ou etone men. Kòman se menm sa tout sa k sou ou? Oh, sa k pase mesye la? Bon se jwèt. Mesye, sa n ap fè la mesye? Kè pran valiz la. Oh mesye. Pran valiz la. Sa n ap fè la mesye? Talè w ap konnen. Ann ale. Yo, ann ale frè. Mache papa. Ou pa fout ti jan bay vag, m pa t vin la pou sa bebe. Non ah, mwen pa mwen, non m pa nan M pa t vin la pou sa, m pa gen kontwòl Sara, m pa janm ka fè. Mwen konnen peyi a pa bon e pou sa m pase la. Epi tou sa pou sa yo gen yo pale konsa. An pot kite bagay. Non bay man mwen. Nan fè pil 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 non, pil kòlè pil kòlè li kraze pòt la epi kounya la maten an l sòti epi l voye bòs sa yo vin la. Sa n ap fè menm nan? Fè yon ti sòti oubyen? Sòti, m pa anvi sòti avè w non. M pa anvi sòti avè w. Bon, dezole bebe, dezole. Wè, non, m pral kouche, m pral dòmi. M pral tande mizik, m pral dòmi. Sa vle di ou fache toujou malgre m di w dezole. Ou fache, si w pa t fache nou t ap sòti. Bon, m di w nou pa wè sa. Poukisa w pa ann al lakay? Mwen t ap gentan mete w nan chanm mwen an deja wi. M t ap gentan mete w deyò wi si m pa t kite sa. Antouka, m pa anvi sòti. Ebyen ok, w ap rele m, w ap ekri m? M ap rele w, m ap ekri w. Ok. Dakò. Bon ok, wa salye manmi pou mwen, di l m te pase. Je t'aime beaucoup. Je t'aime aussi. Ti kouche. Wozo men, sa pa depan de desizyon fi a. Fi a renmen m. Ebyen, depi l renmen w se tèt cho men sa manman l ap fè yo pa ka. Besti pa renmen m. Ou bliye sa w te di lakay la? Depi besti yo pa renmen w, w ap mal pase. Yo, besti yo ka jere sa men. Besti yo pa twò pwoblèm men se manman men. Monchè antouka men, men sa m ap fè. M ap eseye aji selon mwen menm. Kèt mesye, aprè sa Daniela sot fè m nan la, m gentan wè majwa sa renmen l anpil. Kounya la fò m chache fè yon plan pou m kraze sa nèt. Kòm m konn misye konn nan raje dèyè a, m pral pase la pou m wè si m jwenn li, m ap mete telefòn mwen sou anrejistreman. M pral chame misye, si misye di m yon bagay ki pap fè Daniela plezi, epi m ap tou bay Daniela tande l, lè sa a m pa kwè Daniela ap anvi avèk misye ankò. E sa pou m fè wi, ban m tou ale. M ap fè tout bagay nòmal menn, jan m kòmanse a menn m ap fini. Ban m di w bro pa m, m gen pou m rive kote Kerry a la menn. M gen spaghetti lakay la menn, w ap fè manje menn. Pa gen chwa non menn, n ap degaje nou. Mwen menm m ap rive kot Kerry a menn. Pa rete twò ta non menn. M pral degaje m jere manje a menn. Ou mèt fè sa. Ok bro. Yes. On love frè. Yeah, pa rete ta m di w menn. Non menn, m ap pran yon ti frechè la apre sa m ap rive kot Kerry a. Enben ok freo. Yes. Oh! Ou fè san mache. M pa ka imajine kijan m renmen w. Chak fwa mwen wè w, ou fè kè m vibre. M pa ka kontwole lanmou mwen pou ou, pou ou. Love la pi fò, pi fò. Love la pi fò, an nou fè yon sèl. Love la pi fò, pi fò. Love la pi fò, an nou fè yon sèl. Oh, an nou fè yon sèl. Nèg la tèlman bèl, mwen pa imajine kijan l fou pou mwen, li fè san mache. Li tèlman ban m lanmou, li tèlman fè m damou. Mwen prè pou m sakrifye m menm bay vi m pou li. Li ban m tout sa m bezwen, li fè m santi m mwen, li fè m santi m fanm, li fè m santi m djanm. Depi lè n renmen an, nou pa janm fache, nou pa janm joure. Nan may mwen li ekrane. Oh, nan may mwen li ekrane. Pou sa on studio. Love la pi fò, pi fò. Love la pi fò, an nou fè yon sèl. Love la pi fò, pi fò. Love la pi fò, an nou fè yon sèl.